Kris ban m nan wi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire san Kris mennen m djòl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale, m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki pa deranje. Li grangou, e pa manti non, li t ap plenn, li t ap pale de sa avè m, li te di m konsa li pa gen manje. Li grangou vre. Non, li grangou vre. Ou renmen w lakay ou ye? Wi, tankou avèk bagay karantèn nan li pa sòti vre, li grangou. Wi, e pa manti, li grangou. Bèl bòs w ap pale la. Ou mèt po, oh, m pral voye ti kòb la pou ou kounya. E ka si n ap peye wi, kounya lè w voye yon kòb pou yon moun, kounya la fò w peye moun k ap voye kòb la pou li a. E vre bobo. Eben, m ap ba ou lòt, si w pa vle al bay li, m pral mete l. Tankou pa egzanp, voye 20, voye 25. Ay 5 lan pou m peye moun nan, 20 an pou m voye ba li. E vre bobo. Wi ranran, e konsa yo pa konn ou pa eklere ranran, e mwen k konn bagay yo m di w sa, lè w ap voye 30 ou si voye 40, 10 la pou m peye moun nan anvan, epi lòt 30 lan, e konsa l fonksyone ranran. Ah, men ok. W ap pèdi fanm nan se pa. Ok, ah, m pèdi fanm? Oh, oh, mon amour. Ebyen ok, gade, m pral bay Jedine li voye l pou ou kounya mon amour. Dakò cheri doudou. Ou mèt fèmen? Ok, m pral bay Jedine li kounya voye l pou ou. Dakò mon chéri, Woy ma chérie, gade, mon cœur est à toi, ta cœur est à moi. Mon corps est à vous, votre corps est à moi. Adje! Dakò, bye bye chérie. Bye bye mon amour. Je t'appellerai plus tard. Kraze telefòn nan. Ey, ey, fis twò fistre wi. Ban mwen, ban mwen. E fis twò fistre wi. Mezanmi djòl li kraze telefòn nan. E fis twò fistre wi. E m pral ba w yon kòb pou al voye pou madanm mwen sou kaka besina. Fon ti deplase pou m ka met kòb lan pou ka bay mwen. Pou m fon ti deplase. Ou mèt fon ti antre anndan. Fon ti antre anndan. Fon ti antre anndan. Pou m ka pran kòb la, m pa bezwen ou wè kote ou met kòb mwen pou m ka voye bay madanm mwen. Sa fè sa. Sa m te konn abitye fè deja. Pè w pè m? M pa konn sa w ap di m la non. E ou pa ka montre m. Oh oh. Madam m pa konn sa w ap di m la. M ap ret la ou si w ap deplase ou menm ki pou deplase. Pou m manje kò m menm lakay mwen ou menm k ap travay isi a si w gon bagay ou al fè w ap deplase m chita nan lakou lakay mwen w ap di m leve. Oh. Sa pou poukisa m leve? E kou m bezwen al kase kòb mwen nan pòch mwen nan m pral voye bay madanm mwen, ou pa bezwen wè konbyen kòb m ap voye. M ap nèk ba w yon anvlòp, ou pral nan kaka vesi nan w ap voye kòb pou madanm mwen. Oh oh. Kounye a la se mwen ki tounen timoun ou? Ou sa w ap di m la non madam? Oh oh. M pap ba w manti, m gon bagay pou m pale avè w, pa gen anpil tan pou ret la tou non, ou gen dwa revoke an pou yon semèn wi tande, m tou di w sa. Enben, m revoke, zanmi w nan ap revoke tou, e mwen ki pou travay pou m ba l kòb. E ou pa, a vle di ou pa renmen bèl pou zanmi w nan? E vre bobo. M sezi wi. Gade lè li pale a tifi a la pral voye lajan ba li. Kounya la kèk 300 mil peso li pral voye wi. Menm depi se 350 pou mwen, 300 pou li, m pa bezwen konnen mwen paske m te di konsa m pral voye yon kòb nan kay la fò l peye. Gad jan l mawon mezanmi. Moun andeyò sa yo pa moun non. Li gentan pral voye kòb bay tifi a, li pa menm ko wè tifi a ni an pèt ni an pèdi. M ap tann. M kanpe la lontan, pye m fè m mal deja chita sou afè moun ou fini. Ou mèt vini wi. Kounya la ou menm avèk tout kris la kounya m vin tounen sèvant nou m pa nan rans sa paske m pa konn kijan pou voye kòb la Ey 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 banm di w pawòl ou wè Meni w ap nan nan kaka vesi nan. Menm papye tou voye kòm m pa ka wè. M pa kwè m pa je te comprends pas m pa kwè. M retire l kanmenm pou m voye l ale. Ou retire l. E bezwen ou bezwen konbyen e bezwen ou bezwen konbyen kòb li ye pou al fre zago la. Men lè tou m pral ekri Christian m di konbyen kòb m voye. Gad jan gad jan gad jan mesye frekan kiyès ki gen zago a? M pa konn sa w ap di m la non. Woy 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 gade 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 grad ou moute vre wi. Eben ajan 21 wi. E pase m pa renmen ajan 21 ajan 18 m renmen. Ou wè vwazen an te gade e patwon an te mèt met tout sou li la. E ajan 18 la m renmen wi. Semèn w ap revoke w pa bezwen pè. Ajan 18 w ap pale la wi madam. Je te comprends pas. Ey wè w ap parèt ou nan kaka vesina w ap lè w rive w ap detache l pou voye kòb sa pou madanm mwen. Epi. Mete l nan pòch ou, pa, tout nan wout la pa bay li. Se ou. Tande, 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 tande mawozo a wi, k ap voye kòb bay fanm. Tande l, tande l, tande l, tande, tande jan l ap pale. Kounya la, kounya la, jan Krisla pa bon. Kounya la, Krisla k ap manje kòb sa a wi. M pa fout l yon sèl souflèt. M di l, e l tande lè m ap pale avè l, m di l Christa sa k ap gate madanm mwen wi, li pa wè kiyès. Kèt mesye wo k ap parèt deyò, m ta fout misye de kout pwen. E m ap pale avè l, li wè ki nan mizè m ye, li wè nan kisa m ap pase, gade l, gade l, gade l, gade l. An wi, ke m wè l wi, kòm bay Christa. M ta fout sòti, bon m al pou li. Gade l, m pral pou li. Misye pa janm ka kwè m non men. M pral pou li, gade l, gade l, gade l. Li kontan, l ap vole anlè, l pral voye kòb ba l. Li pa janm sispèk se fanm sa e kale l ap kale tèt li non. Ale kounya la, e Christa a Jedline ki met ansanm la pou yo. Kounya la l ap vini wè 500 000 lèso ale wi. Se wo, kè m fè m mal pou James wi. Bon al nan mouda l, talè, bon al nan mouda l. M pa nan rans. Pa pase m lòd. Mete pwoblèm li, m ap kenbe l nan men m. Enben, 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 pwoblèm pou zanmi w nan. M ap pou m di Jason te voye. E mwen k ap touye vè nan vant zanmi w nan wi. E bèl gwòs m ye wi. Bèl gwòs m ye wi. Ou bale deja? Ou pa bale ankò ebyen? Nou poko nan lè bale la. Sa e bagay fanm a gason k ap regle la. Lè bale. Jodi, ey, jodi dimanch wi. Wè di Jesèl konsa m pran kòb nan men w m voye bay Christa. W ap tou pèdi fanm egare. Enben, depi bagay la pase mal, e sèl Jesèl m gen kòb zanmi. Oh, oh, m pa yon bagay m p ap di Jesèl anyen. Lang ou long. Lang ou tankou yon tè. Kisa w gen? Lang ou tankou lang sèpèt. Sa w ap di m la non? Bon, sa w ap di m la non? Gade, gade. Mwen, enben, depi bagay la pase mal, e sèl Jesèl m gen kòm zanmi m wi. M ap mete l okouran. Epi m gen fanm, fò m prezante Jesèl fanm mwen. Gade, m kanpe la an pepan. An pepan. M ap tann ou pou pot bawouchè a ban mwen. Ti papye yo ba ou lè w fin fè kaka vesina a. M pa konn sa w ap di m la. Ti papye lè w fin depoze kòb nan kaka vesina yo ba ou a. Pou pote l ban mwen la. M pako janm sezi konsa non. Kounye a sa l dwe panse la menm? Sa vle di la mwen menm, mwen menm ki anndan an. A vle di li fèk pale avèk, li fèk pale avè l wi. Depi lè li te vini an, si m te konnen m pa t ba l move je non, li gentan voye kòb ba li wi. Li gentan voye kòb ba li. A vle di la m pral voye tout kòb sa ba l, kisa k ap rive m? M voye tout bay madanm mwen. Ay. M voye kòb, m ba l kòb sa voye bay madanm mwen. Lè m ap gade m wè li pa ta voye kòb sa bay madanm mwen pou madanm sa wè ki bra m chofe. Poutèt ou m di l lè m nève yon lòt koulè m bay. Mwen tout moun wè m nwa, lè m nève yon lòt koulè m bay. M ba yon lòt koulè ble maren. Talè, se bon, se bon. Ou pa mawozo menm. Kijan? Ou pa konn si m t ap tande w non. Kisa? De kisa w pale la patwon? Ou pa tande m di w konsa ke fanm sa ou wè ou damou w ap voye kòb bay la. Ey! Nan kisa w foure bouch ou la patwon? Nan kisa m ap foure bouch mwen? Paske m pè pou ou. Men, je te comprends pas. M pa konn de kisa w ap pale la non patwon. Fanm sa m wè w met kòb nan anvlòp ou voye bay la. Ah, kounya w tounen espyon nan kay lan patwon. Kote w te ye ou te wè bagay sa? Zanmi m renmen w James. Ebyen kote w te ye ou tande bagay sa patwon? M te nan fenèt la m t ap siveye w. M t ap tande w. M pa di w konsa, èske w toujou m te nan w pale w m di w fanm sa, se li t kòkòde avèk Judeline. E yo k ap fè m pase mizè anndan. Ah oh, ey, ey, ban m di w pawòl. Èske lè w ap bay madanm ou kòb, m konn al siveye w anndan? Patwon, wè e zanmi m ou ye? Wè, m respekte w. M respekte w tou. Je te respecte. M respekte w tou. Respecte-moi tant mieux. M respekte w wi. Gade, wè, m ap voye kòb bay madanm mwen, pa foure bouch ou nan sa. Aye, travay m travay, wè lè w peye m. Wè m travay ou peye m, m fè sa m vle ak kòb mwen. M ap voye kòb pou madanm mwen, m ap okipe madanm mwen, pa foure bouch ou nan sa. Ok, trankil. Ça ne te regarde pas. Ok. C'est mon problème. Ok, ok. Ce n'est pas votre problème. Oui, je sais, c'est ton problème. Men lè sa pase mal, piga piga vin rele. Ah oh, m ap pran kòb ou, ou gen lenpresyon nèg peng parèy ou m ye. M ap okipe madanm mwen, m ap fè madanm mwen bèl menm jan m bèl. Ou wè jan w te di m met gason sou mwen, met gason sou mwen. Pandan m ap pale avè l, Epi m ap pale avè l de foto chat la. A monchè, m kenbe l anndan sou kabann nan. Anndan. Ou mache sou li. M souke kò l. Ey, tu l'as secoué. Tu l'as dévoré. Tu l'as rabouré. M lè l te sòti deyò kon m wè l te vin pale avè w. M sekwe m sekwe l anndan. M wè l parèt figi l on jan blèm. Ou ba l kou. M pa konnen w gason. M te ba l kou. Ou jan te kenbe m, ou te di met gason sou mwen. Met gason sou mwen. E kounye w gason. M kenbe l anndan. Ou prèske rive menm. Ou prèske gason menm jan avè m. Sa konnen m fè? M di, Judeline, avan yè. James ba ou. W ap voye ou mande 500 dola. Konsa w pale avè l? Wi, ou mande 500 dola. Pou voye yon foto chat ale. Kounye a la m kenbe men l konsa. Patwon! Ey, pandan tout tout, bon m di w pawòl patwon. Tout w ap nève sou Judeline konsa. Sa Judeline fè, l pa fè anyen? Non, m kale je m sou li. M kale je m sou li. Non, m pran sipriz. M bat, m di, wè Judeline. Ou kenbe l. M kenbe l. M di Judeline. M sa k pase? Foto sa w ap voye ale pou 500 euro. Li fremi, li pa ka fè way. Ah, ou sa kache li. Kounya la, li di pou mwen tire nan gason m, li di pou mwen tire nan gason m. Ou kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse. Ou met gason sou mwen kounya. Konsa pou mache, Judeline. Men m pa fin kwè non, Judeline. Ah, bon, bon, e bon fanm ki dous non. Bon, kounya la, e konsa, depi m ap pale avè l, m ap pran sipriz, kounya, kenbe, jan w te met gason sou mwen. Anndan m tranble. Enben, e sa m di w pou met gason sou mwen. Konbyen kòb li voye bay Christa? M t ap koupe ladan l. M pa t ap janm di l konbyen kòb li voye. Gade kijan mesye sa frekan. Sa l fè la menm? M pa konprann sa l fè a. Ban m wè, ban m kontwole m wè. A vle di la, 2260 pèso? Chay! Gade jan James frekan mesye. Oh my God! A vle di 260 pèso l voye pou al voye nan Karabesina bay Christa. Non men Christa son sa. M pa ko janm sezi konsa. Avè sa mezanmi. Epi l met yon 10 ladann. Oh Jezi gade kijan James frekan. Se m sezi m pa ko janm sezi konsa. E nan eta sa misye frekan. Woy m pa ko janm èske oh 2260 pèso pou moun pran l voye ba yon moun ki di li grangou. M sezi moun andeyò nèg andeyò se djab. Oh gad jan chyen an frekan. Bon m rele Christa m bay Christa li. Bagay la twòp. M rele Christa. Ok. Alo sè. Ou pa bezwen ko kontan non, ou pa bezwen kontan. Imajine w byen, mwen menm ki ap peye moun nan. Poutèt lajan la voye pou m konnen se la e bras nou pral fè. M pran kòb la pou m pote l nan kay vwazen an, sa w konnen l di m? Oh, pa manyen kòb la non, pa manyen kòb la. Kounya la gon lide m ki di m gade kòb la, paske moun pa ka ba w pote yon bagay pou w pa gade kòb la. Lè m gade kòb la se Wi, devine konbyen kòb mesye a voye pou mwen. Se wè pou ta wè eta, tout dan l jòn. Gade eta pou ta wè eta mesye a wi, wi. Devine konbyen kòb mesye sa voye. M sezi m pa ko ka 50 mil? Se wi se Men sa voye 2260 pèso. Li voye yon biyè 2000 pèso. De syen, yon 50, yon 10. Men yo, ou tande? E pa mwen menm sè. Li mete kòb la, li di m konsa, ou pot bay madanm ni pou li, voye bay madanm ni pou li, pa manyen kòb la. Sa m te pral fè ankò? Mwen menm sè. Enben ok sè, m ap tounen lakay la. M gentan ap pran fredi deyò a. Non, anvan m ko pale avè l, m ap koresponn avè l anvan. M p ap ba w manti. M ap fè l pa ranse avèk moun. Kounya si Joseph t ap rele m la, li t ap pa menm konn kote m fè non. Enben ok sè, m ap ale. Enben pa gen pwoblèm. Enben ok, m ap rive lakay la, m ap fè l rele. Men m p ap al nan rans avè l non. Ebyen ok. Dakò. Misye pap janm frekan. M pa nan rans non mwen menm. M pa nan rans non kounya jeran. Restavèk m ap. Ou mache sou li. Mache, mache, mache. L ap pran nèt. L ap pran nèt. Ah, konsa, wi, konsa. Ou konn sa k pase? Sou moun frekan. Pa wè sa moun tande. Chay! Oh my God! Istwa m nan vi sa son bagay ki dwòl. Sa m ap andire san Kris mwen nan dyòl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale, m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki pa deranje.